Hi guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? Byenveni sou channel mwen an. Si se premye fwa ke w rive la, byenveni. Mwen se Giovanni. Videyo jodi a se yon ti vlog. Ok, anvan nou kòmanse avèk videyo jodi a, pa bliye pou nou abone avèk channel la. Ba videyo sa yon ti like epi gade videyo a jiska lafen pou ka kite yon bèl ti kòmantè pou mwen anba. Ok? Anvan m kòmanse, well, anvan m kontinye avèk vlog jodi a, mwen vle di byenveni avèk tout nouvo abone m genyen yo. Ok. Epi mwen vle di yon gwo, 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 gwo mèsi avèk Eliante, ok, ki te pataje paj YouTube mwen an sou paj li a. Epi depi lè li fin pataje paj mwen an, m jwenn yon pakèt nouvo abone. Epi gen yon pakèt moun ki gade dènye videyo m nan. So, m vle di li yon gran mèsi. Epi tou, m vle di li yon mèsi paske li achte kado pou bebe, guys. Li achte kado voye pou bebe. Bagay yo actually gentan vini jodi a. So, m ap tou montre nou sa nan vlog sa. So, yeah. Vlog jodi a, se jan nou te wè nan kòmansman videyo sa, m te mete yon ti videyo, m te gen apwentman doktè maten an. Pou nouvo moun ki vini yo, mwen ansent, mwen 40 semèn. Ok, so mwen 9 mwa. E te jodi a, 6 janvye, ki te, doktè te ban m date, sa vle di jodi a yo te di bebe a ap vini, men moun gentan konnen deja, dat la pa janm asire vre, li ka vini anvan oubyen apre, so, yeah. So lè m t al kay doktè a jodi a, yo te di mwen te dilated 2 santimèt. So, m jis ap tann kounya. So, si le 12 janvye, bebe a pa vini pou kont li, then yo gentan mete apwentman pou m al lopital pou yo induce mwen. So, pou yo menm yo fè l. So, yon jan ki pa natirèl, pou yo ban m medikaman pou bebe a ka vini, ok? So, hopefully, m pa tann jis le 12, paske m pa gen pasyans ankò e m pa ka tann. Ok? So, yeah, epi nan ti vlog sa, m ap tou fè montre nou kòman m ap fè valiz lopital mwen epi sa m ap pote. Bagay sa yo. So, kontinye gade videyo a, guys, e mwen swete ke nou enjoy li. Ok? Oh, epi ankò anvan nou kontinye, nan vlog sa m ap montre nou tou kisa m fè, ok? M te kòmanse fè sa depi semèn pase, men jodi a m te eseye kèk nouvo teknik, bagay sa yo. So, m ap montre nou sa mwen ap fè pou m ka eseye pou m wè si m ka fè bebe a vini, ok, natirèlman. Paske m pa vle pou m al lopital la pou yo ban m medikaman pou yo induce mwen pou m ka, you know, pou yo ka fè bebe a vini. So, m ap montre nou kisa m t ap fè. M pa konn, gen de bagay, like, yo travay, gen ki pa travay. So, m pa konn kisa k travay vre, kisa k pa travay. M jis ale nan YouTube, mwen chèche, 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 chèche sou TikTok, mwen jwenn videyo bagay sa yo. So, m eseye prèske tout teknik bagay sa yo. So, m ap montre nou sa m ap fè, sa m fè, pou m eseye pou m wè si bebe a ka vini. Ok? Ok, so since m te di nou, m t ap di nou kisa m fè pou m eseye fè bebe vini pou kont li. So m ap jis mete l la. Sa m fè se moute mach eskalye a, moute desann, moute desann, mote desann. Chèche videyo sou YouTube, fè ti egzèsis. Ok, gen kèk bagay mwen manje, yo di pou manje li bon. Manje anana, manje dates. M pa konn kòman yo di sa an kreyòl non, dates. Se yon fwi. Eskize m, wi. Se yon fwi li ye. Paske yo di konsa li ede avèk pou mete w nan akouchman, bagay sa yo. Kisa ankò? Yeah, so e sa yo m fè. But, pa gen anyen ki travay, guys. So, paske m la toujou. Ok? So, m te jis, excuse me. M te jis vle mete sa la. Yeah, so, e sa yo m te eseye fè, but li pa travay pou mwen. Ok? Ok. Si w te gade dènye videyo m nan, m te montre nou, m kwè dènye, pou se dènye videyo a, yeah. M t ap montre nou kèk kado mwen te resevwa. Epi valiz sa te youn ladan. Gen yon ti dam ki kòmante ladan ki di ke li se yon kabann. Yeah, m bliye, m konnen li se yon kabann tou, men m te bliye, m bliye di nou sa. So, li se yon valiz, epi si w bezwen sòti, pati, ou ka itilize l pou yon kabann, epi l ap parèt konsa pou bebe a dòmi. Ok, so li vrèman convenient. Li bon anpil, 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 anpil. Si w ap pati, sa ka tounen. yon kabann. Ok? So, sa m pral fè kounya, m pral ranje valiz mwen. Valiz pou m al lopital, ok? So, e valiz sa m ap pote. Paske lè w al lopital la, guys, ou pa bezwen pote anyen vrèman, ou pa bezwen pote yon pakèt bagay paske lopital la ba w tout sa w bezwen, ok? Menm si w pa gen bwòs a dan, pat, y ap ba ou, ok? Sèl sa m ap pote, se rad pou m tounen bak lakay mwen, rad pou bebe tounen bak, pou tounen bak lakay. M bezwen chajè telefòn. Epi, m pa pote laptop mwen non, paske, ah, lè m te lopital avèk Eden nan, m te pote laptop mwen an, MacBook Apple, epi li te kraze, so, m jis pa, m pa vle laptop mwen kraze. So, m pa pote laptop mwen, m jis pote telefòn mwen. Epi, m pa pote anyen ankò vrèman, paske lopital la ba w tout sa w bezwen. Lopital la ba w diaper pou bebe a, y ap ba w wipes, y ap ba w menm rad pou bebe a si w bezwen, y ap ba w chapo, chosèt. Tout bagay nèt, ok? Bibwon, yo gen bagay pou pump, so m pa pote anyen pou sa menm, si w bezwen pou pump. Yeah, so sèl sa m ap mete ladan, rad mwen avèk rad bebe a, epi, yeah, that's it. So, ban m montre nou. Vant lan. Vant lan pwenti. Vrè, guys. But, sa se ti rad m pote pou bebe a, pou l tounen lakay. Ok, so l ap met sa. Epi, jan nou wè, konnen an, li fè frèt. Fè frèt, so, m ap pote sa tou. M ap pote sa, so l ap mete sa sou li, ok? Kòmsi pou jacket, pou coat. Bagay sa yo. Sa sanble li on parèt ton jan gory, men se yon newborn li ye. M pa gen piti ke sa, newborn li ye, so, m pa konnen. But e sa l ap mete avèk chapo, ok? So, e sèl sa m ap pote pou bebe sèlman. So, m ap jis pote de sa yo pou bebe. Ok? So, mete nan valiz la. Ok. Ok. So, m gentan konnen lè m lopital la, guys, m ap rete avèk gown rad yo bay la. Paske li konfòtab, m pa gen pwoblèm avè l. But mwen jis pote, mwen pote sa. Sa, li fèt pou kòmsi lè w ap bay tete, ok? Li fasil pou lè w ap bay tete, paske e pou sa l fèt, ok? Li jis ouvè epi w ka retire sa konsa. Epi li ouvè konsa pou w ka retire tete a pou bay bebe a pou l pi fasil. So m pote l just in case m bezwen l, epi m ka probably dòmi avè l. Avè l tou, paske li konfòtab anpil, anpil, anpil. So, m ap pote sa. Epi tout sa m mete pou m konfòtab, paske konnen m pral gen kouchèt, bagay sa yo, diaper, pad sou mwen. So, se kalson. E sa yo m toujou mete lakay mwen, guys. E youn ki sou mwen la. E sèl sa sèlman m mete, konfòtab anpil. Max toujou ban mwen yon pakèt nan pa l yo. So, m pote nenpòt 4 nan 5 nan sa m kwè. Yeah, m pote 5 ladan. So, m pote sa. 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 Yeah, m pote 4. Ok? So, 4 kalson. Epi, pou lè m ap tounen lakay mwen, yon bagay konfòtab. M pote soutyen, mayo avèk yon pantalon. Ok? Epi, that's it. Epi apre sa, e sa m ap mete nan valiz la pou kounya. Lè m pral lopital la, then m ap mete, m renmen itilize bwòs a dan pa m. M ap mete bwòs a dan pa m, deyodoran pa m, bagay sa yo. Avèk yon ti pafen epi that's it. Yeah, so. Se sa, mwen mete nan valiz pou m al lopital. Ok? So, sa m pral fè kounya, m pral fè yon ti mache, ok? Pou ka ede pwosès la pase. M pral moute mache, moute desann mach eskalye a pou yon ti tan. Epi, apre sa, m pral antre nan tub la. M te fè sa yè swa. Epi, kou m te fin antre nan tub la yè swa, m kòmanse gen, e lè sa, doulè a kòmanse. So, m pral fè sa ankò paske m kwè sa te ede m relax. So, yeah. So, ret branche ankò. M konnen m pale anpil, guys, I'm sorry. Yeah, so, m pral fè mach eskalye a epi, yeah, apre sa pou m al manje, epi m al benyen. Alright, hey guys. So, m kontinye ti vlog sa. Jodi a gentan fè 11 janvye, ok. Yè, le 10, se te fèt Aiden. So, di Aiden bòn fèt nan kòmantè anba, menm ke m konnen l an reta. But, di bòn fèt Aiden nan kòmantè anba, ok. Aiden gen 2 zan. M ap mete yon ti videyo lè nou t ap chante bòn fèt pou li. M ap mete l la, ok, kounya. Whoa! 3, 2, Let's sing happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Aiden. Happy birthday. Happy birthday to you. Woo! Ready, blow. Are you one? Harder. Blow. Harder. Blow. Harder. Blow. Blow Again. harder. Blow. Harder. Blow. Yay! Good job. High five, mommy. Yay! Okay. All right. Yeah, go ahead. Put your finger on it. Eat. You take picture? You want the cake? I took a video. You didn't take picture. Ready? You gotta cut it. Cut the cake. Ready? One, two. Whoa. Kòman ki la move konsa, gad figi l. Whoa. Yay! There's a plate right there on the counter. Oh. One there. Pass the plate over there. 10 janvye. 10 janvye. Wi. Sa cake. Yay! Yummy. Yum, yum, yum. So, sa m pral fè kounya, m te di nou ke m ap ouvè kado ke Eliante te voye pou bebe a. So, e sa m pral fè kounya, so, m montre nou sa li te achte pou nou. Ankò m vle di yon gwo mèsi avèk Eliante. Nou vrèman apresye sa paske li pa t bezwen voye anyen pou nou, but li pataje videyo m nan e li al tcheke registry m nan sou Amazon epi li voye bagay pou mwen tou. So, mèsi anpil. Also, si nou vle registry a, si nou konn kote nou vle achte bagay pou bebe a, m ap mete lyen an nan box description videyo sa, ok? So, sa l achte pou mwen, li voye sa. Sa yo se bwòs pou netwaye bibwon, ok? Bwòs pou netwaye bibwon. Yeah. Li voye sa. Sa se lè pitit ou malad, tankou la gen grip, nen yo bouche, bagay sa yo. Epi sa ede pou retire larim nan nen yo, si nen yo bloke, pou yo ka pi byen, ede yo respire pi byen. Ok? And then, pa sa tou, eh? Yeah. Yeah. Li voye bavèt, ok? On pakèt bavèt. Yeah. Mwen se sa. Bon, not silly. Non. Nou wè tout sa l achte pou mwen? Li voye sa. Sa, se pou lè ou fin lave bibon yo, epi ou mete bibon yo koke konsa pou yo ka seche, seche. Jan nou wè a, konsa li parèt. Ou mete l sou tab ou oubyen sou counter nan kizin ou. Lè w fin bouyi bibon, epi ou mete bibon pou bibon yo ka seche, ok? So, ou jis mete yo sou ti bagay sa yo. Ok? So, konsa li ye. Epi dènye bagay li te achte pou mwen, se yon gwo bwat. So, m poko retire l nan bwat la. M ap montre nou talè. Jan nou wè a, se yon gwo bwat li ye. E sa sa ye, sa se yon garbage. Ok? Sa se yon poubèl. Poubèl pou mete kouchèt bebe a, bagay sa yo. M poko ouvè l paske bebe a poko vini. So, lè fini m poko fin ranje chanm nan. M kwè m pral fè sa jodi a, m ap fin ranje chanm nan, retire poubèl la. So, lè m retire li, m a montre nou, but se nan gwo bwat sa l vini, ok? So, konsa l ye. So, se yon poubèl ki anndan sa. Ok, so, ankò m vle di yon gwo mèsi avèk Eliante. I love them so much. Thank you, thank you. Tout bagay sa yo se bagay ki nan registry m nan. Sa vle di se mwen menm ki mete yo nan registry a pou si yon moun vle achte yon kado pou bebe, fanmi, zanmi, bagay sa yo. So, jan m di nou, m ap mete lyen an nan box description. Si w vle tcheke l, oubyen w vle achte yon bagay pou bebe. Guys, si w achte yon bagay pou bebe, li pa bezwen chè. Ok, epi gen kote nan, gen kèk bagay ke ou ka patisipe, ou ka mete 1 dola, 2 dola ladan yo, ou ka kontribye. Kontribye? M pa konnen. Si nou vle, guys. Ok, si nou vle. Nou pa bezwen fè sa, si nou vle. Ok, so, thank you, thank you, thank you again. So yeah, so jodi a 11, m still la toujou ansent. Bebe poko vini, so se demen si Dye vle. Mwen gen appointment pou m al doktè pou yo al induce mwen. So si bebe a pa vini anvan demen si Dye vle, which li pap vini, m gentan konnen li pap vini. So demen si Dye vle a 5 è pou m rele yo, lopital la. Epi pou yo di m a kilè pou m vini. So yo di konsa vè, li ka vè zòn 9 è di swa yo, bagay sa yo. Epi lè sa, e lè sa m pral lopital la pou m al fè bebe a. So, e yo menm ki pral ban m medikaman pou yo fè m gen doulè, epi pou yo kase dlo m, bagay sa yo pou yo fè bebe vini. Ok, so, sa se sa k ap pase kounya. So, pa gen anyen serye k ap pase. So, m just ap tann bagay sa yo. Apre sa, yeah, m pa konn. On lòt bagay ankò, nan videyo, nan kòmansman videyo sa, m te montre nou kisa m ap pote nan lopital la. Of course, nou konnen fòk mwen, m pa t di nou sa, but m ap pote car seat, ok, chèz bebe, chèz pou machin. Depi w pa gen chèz bebe, depi w pa pote chèz bebe nan lopital la, yo p ap kite w ale avèk bebe a. Ok? Fòk ou pote chèz bebe pou ka soti avèk bebe a nan lopital la. Paske fòk bebe a nan chèz li, nan machin nan byen tache, pou al lakay ou avè l, ok? So, of course, n ap pote chèz bebe. Epi, gon zanmi m, Renee, ki te achte sa pou mwen. Thank you, Renee. So, m ap pote sa tou nan lopital la. So, m ap retire l nan bwat la. Epi, pou m ka fasil mete l nan valiz mwen. Paske sa sa ye, se kouvèti pou chèz bebe a, konsa. So, l ap kouvri chèz bebe a. Nou te gen youn pou Aiden tou. So, l ap kouvri chèz bebe a. Paske, yon ti bebe, guys, li fè frèt. Yon ti bebe fèk fèt. Like, gen de bagay m vle pou kouvri. Paske, nan lopital la gen bagay. Yeah, so, sa se jis pou kouvri chèz bebe a. Ok, so, m ap retire l nan bwat la. M poko fè sa kounya. So, demen si Dye vle. Demen maten, yeah, de jodi a, demen maten, gen yon pakèt bagay pou nou fè paske se demen swa nou pral lopital la. So, demen maten yo, m ap fin ranje, m ap wè sa m bezwen fin ranje nan valiz mwen, epi m ap retire sa pou m ka pote l. Ok, epi, apre sa, m kwè that's it. So, m pa kwè gen anyen ankò, guys. Sorry si ti vlog sa boring. M te ka vlog pou nou yè, wi, pou fèt Eden nan, but e te fèt li, nou te vle just pase ti tan avè l. So sa nou te fè, nou te mennen l on kote pou l al jwe, li renmen al jwe nan plas sa anpil, anpil, anpil. So on kote anndan, yo gen yon pakèt jwèt pou timoun, bagay sa yo. So nou te mennen l la pou like on 2 zèdtan. Li rete 2 zèdtan, guys. Epi apre sa, nou mennen l Walmart. So, nou mennen l Walmart epi li chwazi, nou fè l chwazi 3 kado. So, nou jis kite l chwazi sa l vle a. So, nenpòt sa li chwazi a, nou kite, nou fè l pran l. So, li chwazi 3 bagay. Epi apre sa, nou vin la, nou order manje, nou manje. Epi apre sa, m rele kèk fanmi, zanmi nan telefòn sou videyo. Epi m te achte yon ti gato pou li. Epi nou chante bòn fèt pou li. Ok? Paske nou pa t vrèman fè twòp gwo bagay, paske nou pa t konnen si oubyen kilè m te ka al lopital, bagay sa yo. So nou pa t vle planifye epi boom, m al lopital. Ok? So nou te jis fè sa nou te kapab pou li yè. So, lòt ane ap pi bon paske, so, lòt ane lè fèt li l ap pi bon. Yeah, so, epi that's it. Epi li menm avèk bebe ap gen fèt prèske menm jan, paske Eden fèt le 10, demen si Dye ve 12, bebe ka vini le 13, so yo ka gen 3 jou. 3 jou apart pou fèt yo. So, yeah. M kontan yo pa fèt menm jou paske m pa t ap renmen yo fèt menm jou paske m vle yo gen jou separe yo, but yeah. So, that's it, guys. Mwen swete ke nou te enjoy ti vlog sa. Sorry si li te boring, sorry si li te kout. But eskize m paske nou konnen kòman bagay yo ye, m ansent, m prèske fè bebe, m pa vrèman fè anyen, m pa menm ka mache anpil, m pa ka fè twòp bagay. So, e sa k fè nou wè m ap upload videyo m te genyen deja yo. M gon bèl ti videyo k ap vini pou nou, yon videyo vyann pike avèk Max. Sa e videyo mwen te filme nan lòt channel mwen an, m kwè 2 zan de sa. So, m ap mete sa pou nou tou pandan n ap tann nan. But, pa enkyete nou, lè bebe vini, m ap gen bèl ti videyo pou nou. Ok, lè fini tou, mwen ak Max nou pral achte yon machin. So, m ap vlog pou nou tou lè n ap achte machin nan. So, lè nou fin gen machin nan, l ap pi fasil pou nou. So, lè nou soti bagay sa yo, so, l ap pi fasil pou mwen pou vlog pou nou. Yeah. So, lè fini tou, m te gen yon kamera, guys. M te gen yon Canon G7X. Mande m kote kamera a ye, I don't know. M pa konnen, guys. Epi m kwè m te peye, lè m te achte kamera sa, m kwè m te peye 500 dola. M kwè sa, m gen 3 zan depi m achte kamera sa. Paske, jan nou konnen an, m te konn vlog depi lontan deja, m te konn fè videyo makiyaj pou lòt channel mwen an. So, m te gen tout bagay filme yo, ekipman filme, bagay sa yo. M pa konn si se nan moving nan, m pèdi kamera oubyen m pa konnen, guys. So, youn nan plan m yo ane sa se pou m achte yon nouvo kamera. Paske mwen gen yon kamera, men kamera sa twò gwo. Se yon Canon. Ki Canon li ye? M pa sonje ki Canon li ye. Se gwo yo. Ok, m pa vle mache avèk gwosè kamera sa. M vle ti piti G7X mwen te genyen an, m te renmen l lan. So m ka achte menm lan ankò oubyen sa k pi nouvo a. So yeah, so rete branche, videyo ap vini, bèl ti videyo ap vini pou nou. But pou kounya n ap jis enjoy ti vlog sa yo. M konnen yo boring, men m pa vle lage nou. So, nou konnen m pa vle lage nou. So, yeah. Epi m ap eseye m wè ti videyo m gen sou lòt channel mwen an. E li yo m ap eseye mete pandan m lopital la tou, bagay sa yo, pou m pa lage nou, ok? Epi lè bebe vini, pa enkyete nou. M ap moutre nou, m ap gen videyo pou nou, ok? So, mwen swete ke nou enjoy ti videyo sa ankò. Pa bliye pou nou abone avèk channel la, bay videyo sa yon ti like, epi mwen pa bliye pou nou di bòn fèt Eden nan kòmantè seksyon anba, ok? Epi m ap wè nou nan yon lòt videyo. Bye!